Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kòmante e ki toujou kite yon like. Mèsi paske w pataje videyo nou yo avèk lòt moun e ki ede yo pou yo jwenn enfòmasyon ki sòti nan bòn sous. Ebyen, lè m jwenn bon enfòmasyon mwen ba nou l. Ebyen, lè m jwenn move nouvèl la tou, fòk mwen ba nou l jan li ye a. Jodi a mwen pral pale nou de. Ou menm ki te antre Brezil san so, bagay la vin pi konplike pou ou. Polis federal kòmanse depòte Ayisyen ki pa gen so sou paspò yo. E ou menm tou, ki te rantre, ki pa t gentan fè so, ki pa t gentan mete so, nou te itilize yon mwayen pou nou te ede w, malerezman ou pa t janm vini, ebyen bagay la vin grav. Ann al tande, ann nou pase nan videyo a pou n eksplike w plis bagay sou detay. Pa bliye, nou genyen anpil Ayisyen k ap sòti Brezil pou pran wout Meksik la e ki kòmanse mouri nan wout. Bagay lan grav, menm nou menm nou pèdi manb asosyasyon nou nan wout la. Avan nou pase nan videyo a pou n ba w plis detay, si w pako fè sa, ann fè l ansanm. Abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo, epi kite yon like pou w ankouraje nou sou travay sa. Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Jan nou te di l la, vini nan Brezil, ou kapab fè l konsa. Ou kapab fè yon demand viza, ou vini, oubyen tou ou kapab pase pa fwontyè de fwontyè epi ou rantre Brezil. Men, sè dènye tan, akoz de kowonaviris lan ki t ap bay anpil pwoblèm, ebyen gouvènman te deside fèmen ni fwontyè, ni fèmen èpòt yo jis pou yo te ka mete yon kontwòl, pou yo te ka fè yon tretman sou maladi a. Se poutèt sa w ap wè gen difikilte pou viza yo libere, epi fwontyè lan yo fèmen. Men, Ayisyen toujou genyen yon lòt demach, toujou gen yon lòt plan. Mezanmi, se moman pou ajans yo pou nou pran konsyans. Nou gen anpil tan depi n ap fè moun yo sòti nan Sendomeng, Ayiti, Giyàn, anpil lòt kote pou rantre Brezil. Aktyèlman, Brezil pa kapab resevwa imigran paske maladi kowonaviris la ap fè ravaj. Se poutèt sa li fèmen fwontyè. Malgre sa, m konnen nou menm nou pap rete gade konsa nou itilize teknik pou n fè moun yo vini. Ebyen moun ki vini yo, yo gen difikilte pou yo te jwenn so. Nou menm sou YouTube ki konnen moun sa yo an difikilte, nou te oblije fè anpil demach pou n te ede yo. E nou ede anpil moun pou yo te mete so sou paspò yo, avèk so a pou yo te kapab fè pwotokòl pou yo kapab jwenn travay. Ebyen, nan tout fwontyè yo, se te yon sèl fwontyè ki te reponn nou pou te fè sa pou nou. Ebyen, lè nou endike moun yo pou y ale, moun ki pi entèlijan te gentan pran devan, ebyen, yo deside kanpe sa. Fwontyè Guaíra sou Paraná ki gen relasyon komèsyal avèk Brezil e Paragwe, yo pa bay so ankò. Kounya la se lòt demach n ap fè yon jan pou n wè kòman n ka ede moun yo. Gen anpil moun k ap sòti Suriname k ap antre Brezil aktyèlman la, ebyen yo tou kenbe yo sou fwontyè la, tou ba yo so pou yo retounen paske yo pa deside resevwa moun. Jan nou te mansyone l nan lòt videyo nou yo, se le 16 nevyèm mwa 2021 y ap libere sistèm lan e se lè sa fwontyè yo ap retounen, yon dat ki pa twò lwen. Ou menm ajans yo, se lè sa jan m di l la pou rive pou pran konsyans. E yonn nan bagay nou kapab note, polis Brezil pa janm anniye Ayisyen. Men si se konsa nou menm nou kòmanse pwouve ke n pa gen respè pou pwòp tèt pa nou, ebyen yo pral konplike sa. E si yo fèmen fwontyè yo pa bay viza ou antre, mwen pap ba w manti kounya la yo pral egzije, yo kapab egzije plis dokiman oubyen plis pyès pou kapab rantre nan Brezil paske on dirè ke gon enterese. E poutan pa vrèman gon bagay serye pa rapò avèk salè Brezil la. Men depi w vini se yon opòtinite yo ba ou pou kapab viv, peye bil epi yon mwayen pou kapab rekòmanse. Se poutèt sa li enpòtan pou tout moun ki gen ajans yo. Si w konnen yon moun ki gen ajans, voye videyo sa ba li, di l pran konsyans, paske l gen lontan l ap fè kòb avèk vwayaj sa, si yo fon fèmen, pou l evite kliyan l yo vin soufri, paske li menm depi li pran w nan peyi kote l pran w nan, l mete w Brezil, li pa konn anyen ankò. E ou kapab pèdi kòb vwayaj la paske depi polis pran w e pako gen so, nou pako jwenn lòt demach aktyèlman la, nou pako konnen e n pako konn kilè n ap jwenn kòman pou n te ka ede moun. Men ou menm tou, nou toujou ap chèche, ou menm ki pral gen anvi, ki deja Brezil, ki pa ta renmen depòte, si nou ta jwenn yon mwayen pou mete so, ou gen 2 bagay w ap fè, kòman w ap fè konnen? W ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou kapab resevwa videyo m ap lage imedyatman nou ta vin dekouvri yon lòt fwontyè k ap ede nou. Ou menm tou ki nan Brezil, ki gen so a, pa bliye li gen 60 jou nan men w. Si nan vil oubyen nan eta ou ye a, ou pa ka fè pwotokòl, tcheke yon lòt eta, ou pa oblije rete kondane paske gen eta yo fasilite moun plis, tankou Paraná, Santa Catarina, nan lòt vil ki gen polis federal yo, yo fasilite w plis. Pa rete chita paske bagay lan pa jwèt, li vrèman konplike. Aprè sa, nou genyen yon manb asosyasyon nou ki te avèk nou nan vil la la, nou toujou patisipe nan tout aktivite sosyal, kiltirèl. Ebyen pou yon rezon, pou yon lòt, li deside pran wout Meksik la pou l al chèche lavi. Se avèk tris nouvèl pou wè yon zanmi, yon kamarad ki mouri nan chèche lavi. Sa vrèman tris e sa fwape nou. Se poutèt sa, mwen konseye tout zanmi m ki nan Santa Catarina, spesyalman Abelardo, Xaxim, Chapeco, Quilombo, Varjão, Malpass, Chanchele, mezanmi, pran ti pasyans. Lavi pa vann nan mache, pa al riske vi nou kite Brezil pou n pran wout la pou le moman la, paske Panama kanpe an fòkè, anpil lòt fwontyè bloke, moun yo oblije ap pran wout pa dlo sou bato pou yo kapab travèse. Ebyen se nan sans sa zanmi m lan te nwaye, yo gentan pran l depi li al pèdi bon sans, li pa reziste, li mouri. Ou menm ki tande videyo sa, motive yon lòt zanmi w, di l wi li kapab pran wout la paske m pap ka enpeche l pran wout la, men pran yon ti pasyans paske nou deja gen anpil konfrè nou k ap soufri nan wout la deja e ki pako konn konbyen ki pral mouri. Beleza? Ou menm ki gen moun ou nan Brezil ki san so aktyèlman la, di li abòne kanal la, aktive ti klòch la, nou deja mete dispozisyon pou n chèche fwontyè k ap bay so jis pou n kapab ede moun yo. E tout moun nou te ede jwenn so deja, pa bliye nou di w li, ou gen 60 jou e apre sa w ap vin ilegal ankò, sètadi si eta kote w te sòti a ou pa ka fè pwotokòl la, pa kite 60 jou an ekspire oubyen rantre an kontak avèk mwen nan kòmantè a m ap oryante w yon kote paske nou dekouvri yon lòt kote ou menm ki te gentan gen so a epi pou n kapab fè w fè pwotokòl. Degaje w prete kòb paske voye w retounen an depòte w la se sa ki pi mal ok. Mwen te kontan avèk ou e kanal sa toujou la pou oryante imigran ayisyen. Ou menm ki pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo, epi kite yon like pou ankouraje nou. Se te DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Beleza?